Se jodi madi 10 janvye 2023 ke pastè Anel te debake nan pakè Pòtoprens sou haute sécurité lapolis, kote l t al reponn avèk konvokasyon ke komisè Lafontant te fè l depi pa mal de jou ke l pa t reponn. Yon korespondan Ideal Info te sou plas pou plis detay, ann al swiv. Odisyon te byen pase, men o depa te gen yon deba jiridik ki te un peu trè enteresan, quelque peu intéressant antre komisè gouvènman an e avoka yo. E mwen di avoka yo m ap pwosede pa sitasyon dirèk. Yo di m non, fòk gon viktim, fòk te gon viktim ki la, yon pati sivil. Mwen di non. E mwen di yo non. Et que c'est la société qui est victime, dont je suis l'avocat. Je suis l'avocat de la société. E m di yo ke pa gen moun ki di, ki konnen si à l'audience correctionnelle, p ap gen yon moun ki pòte l pati sivil. Dakò, on ne sait pas. Parce qu'un procès n'est jamais gagné d'avance. Donk mentnan, se te yon deba ki te enteresan du point de vue juridique, théorique, pou nou te kapab joje e evalye kapasite nou e avoka yo an menm tan. Pakè a deside li pa nan moman de flagrant délit ankò e ke mentnan se a bon dwa pou ke pakè a ranvwaye e pastè a, men deja li prevni, li prevni o tribinal koreksyonèl e ke men se sitasyon la n ap fè la pou le prezan moman. N ap prepare sitasyon an pou nou site l dan 3 jou fran, pou nou site l a konparèt o tribinal koreksyonèl. E deja pastè a prevni pa devan le tribinal koreksyonèl. Dakò, pou outraj piblik a la pidè. Dan 5 jou òdinè, le pasteur Amel Lafleur donk dwa donk konparèt par citation et par devant le tribunal correctionnel pour répondre des faits que la loi punit de yon pèn koreksyonèl, natirèlman, sa ki rele outraj piblik a la pidè. Se atik 283 du code pénal et ki ranfòse par le décret du 6 juillet 2005. Sanksyon ministè a pran, se yon sanksyon administrativ e disiplinè, e se a bon dwa pou l pran li, e ke gen moun ki di li twò sevè. Bon, mwen menm, m pa legliz la, mwen nan ògàn de poursuite pénale, e sanksyon an, se yon sanksyon disiplinè administrativ, le tribinal pral bay yon sanksyon penal. Se yon mezi konsèvatwa ke pakè a te pran, donk se a bon dwa pou yo fè ce que de droit pou yo leve l. Sa vle di ke sanksyon sa leve? Li kapab leve. Men wi, si yo fè pwosedi pa devan le dwayen, yo ka toujou leve li.